Bonjou, bonswa, depandaman de kilè ou pral gade videyo sa. Nan videyo sa, nou pote anpil detay, enfòmasyon pou ou. Premye pwen ke nou pral pataje nan videyo sa, e gouvènman oubyen dirijan nan Kiba pran yon gwo desizyon kontre tout Ayisyen ki ta renmen rantre nan peyi Kiba. Èske desizyon sa li yo pat dwe pran oubyen yo te dwe pran? Nan videyo sa, nou pral gen tout detay. Reste fidèl jiska lafen videyo a e pou nou kapab tande plis detay. Yon lòt pwen ki esansyèl nan videyo sa, e dola vè reyal brezilyen an. Sa vle di presizeman pou Ayisyen e k ap viv nan peyi Brezil, deja nou konnen salè minimòm Brezil lan trè ba e reyal la te pèdi anpil anpil valè. Donk, e nan moman sa la, ta sanble reyal la li menm l ap pran ti valè. Ebyen, nan videyo sa nou pral tande detay sou kesyon reyal la anvè dola, dola k ap pran kou nan moman sa n ap pale la. Yon lòt pwen esansyèl nan Meksik, Ayisyen yo avèk Latino yo, sa vle di imigran ki san papye k ap espere pwotokòl, k ap espere rezidans yon ane a nan Tapachula, donk yo revòlte e yo fè anpil dega nan imigrasyon. Nan videyo sa a, nou panse ke nou pral genyen plis detay. Yon lòt kote, nou genyen gouvènman ameriken an, Prezidan Joe Biden, li ak Inyon Ewopeyèn pral pran plis gwo desizyon toujou kont Vladimir Putin. Yo pral mete plis sanksyon sou peyi sa a ki se Larisi. Pou otan, Larisi deja anonse kesyon dola avèk ewo a, e li pran yon gwo desizyon la a, paske li menm, pa bliye, tout moun konnen kisa Larisi reprezante nan kesyon gaz, chabon. Donk, e Larisi li pa reste bouch be, l ap pran sanksyon tou kont Inyon Ewopeyèn e Etazini tou avèk dola l la. Nan videyo sa a, gen anpil, anpil detay. Reste jiska lafen videyo a pou nou pa rate anyen nan sa ke nou pral di la. Pa bliye, si w apèn tonbe sou chanèl sa a, ou sou chanèl Jean Phibé a, chanèl tout imigran yo. Depi se imigran ou ye, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, e nou panse ke ou konsène, pa neglije peze bouton like la pandan w ap gade videyo a, e abòne ak chanèl la tou si w pa t ko abòne ak chanèl la. Pa neglije fè sa tou, pataje, aktive klòch notifikasyon an, e konsa nou reyalize ki pli fasil ou kapab ede travay sa a ale vè lavan. Kòmante, di kisa w panse nan espas kòmantè la oubyen poze kesyon ke ou ta swete nou t ap kontan reponn ou zanmi m. Fè sa kounye a. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. San n pa pèdi twòp tan, nou retounen apre poz la pou nou kapab detaye tout pwen k ap domine aktyalite a. Peyi Kiba pran desizyon kote ke li mande a chak sitwayen ayisyen yon viza. Fòk ou gen viza Kiba pou w rantre nan peyi Kiba. Nan moman n ap pale la a, Kiba li mande ayisyen viza nòmalman pou w kapab rantre nan peyi Kiba. Donk, sa montre ke ayisyen yo, paspò ayisyen an l ap pran kou, e nan moman sa a tou ayisyen yo pral gen plis difikilte pou yo rantre nan peyi Kiba. Byenke nou konnen Kiba, se pa travay moun yo al travay, kèlkefwa se lopital oubyen se touris y al fè. Donk, se konsa sa ye e se si fòk ou fè demand viza a davans pou vin genyen viza a jis pou kapab fasilite w vwayaje oubyen ale nan peyi Kiba. Sa se deklarasyon sa a ke gouvènman Kiba a, dirijan Kiba yo, yo menm yo fè. Dezyèm pwen an ki ekstrèmeman enpòtan, pa bliye peyi Brezil, dola a se li menm ki bay plis pwoblèm sitou a imigran yo, imigran ayisyen oubyen lòt nasyon ki toujou ap fè transfè, se te toujou yon panik, yon pwoblèm pou yo paske reyal la pa vo anyen e ou pa travay pou anpil lajan. Donk se yonn nan rezon ki konn bay anpil pwoblèm nan peyi Brezil. Ebyen, nan moman n ap pale la, dola la ap pran kou. Dola ap pran kou prèske. Dola prèske redwi a 5 reyal sèlman yon grenn dola. Donk, se ekstrèmeman enpòtan pou tout imigran k ap viv nan peyi Brezil yo, paske anpil nan yo kòmanse gen kè kontan. Menm lè nou konnen sa p ap rete konsa, epi devan sa ka rive li monte pli wo toujou, konsa tou l ka desann pi ba. Nou ta swete ke l desann pi ba pou soulaje Ayisyen sa yo ki nan Brezil. Nan peyi Meksik, kisa k ap fè aktyalite? Imigran yo nan Tapachula, kisa yo fè? Yo tèlman nan nesesite pou yo gen dokiman legal pou yo fasilite yo ale Tijuana oubyen Mexico e tan dot lòt kote nan peyi Meksik, ebyen imigrasyon ap woule yo, ebyen kisa k sot pase nan jou yo la, e imigran sa yo, latino venezyelyen yo, yo rantre nan imigrasyon, yo kraze laptop, kraze tout sa ke yo jwenn andedan imigrasyon nan Tapachula. Sa a se yon jès ki pa bon ditou, e se yon aksyon ke imigran yo poze ki ka pèmèt ke chemen yo vin plis long toujou nan kesyon dokiman, paske jan de aksyon sa yo, jan de konpòteman sa yo, lè yo prezante, e sa vin pèmèt ke imigrasyon li menm li demola nan kesyon bay dokiman avèk imigran sa yo, paske imigran yo, yo move, yo frajil anpil. Donk, yon Ayisyen, yon lòt kote nan Meksik, tiye madanm li ak kout kouto, èske se akoz de jalouzi oubyen, wi, nou konnen anpil fwa, bagay yo tèlman dejenere nan Tapachula, gen kèk move aksyon ki konn fèt. Tout moun ka konprann sa k ap di an e sa ki rive a. Ayisyen an, finalman, petèt emosyon pèmèt li tiye madanm li. M panse ke se yon aksyon ki pa bòn ditou, ditou. E m panse ti mesye, nou konprann bagay yo. E se pou nou aranje nou. Fè bagay yo yon lòt jan. Kòman w santi w pou wè ou menm ki tiye yon moun ke w pase anpil tan ap viv avè l, e yon moun ki te toujou la pou ou, e briskeman ou leve ak kout kouto ou tiye l, sa a li parèt lèd. Nou menm tou medam, lè nou gen yon moun avèk nou, e m panse ke fòk nou ba l respè a. M ka konprann, e kèlkefwa nou tèlman pa panse avèk yon ta de bagay e nou poze nenpòt aksyon ki ka pèmèt nou menm nou pèdi vi nou san ke nou pa t atann ak sa. Ok, peyi Etazini, Joe Biden presizeman, prezidan ameriken an, li anonse ke li menm avèk Inyon Ewopeyèn pral pran plis sanksyon kont prezidan Larisi an ki se Vladimir Putin, ki pa deside kanpe avèk kesyon gè ke l ap fè avèk peyi Ikrèn e ki pa bon ditou pou peyi Ikrèn k ap devaste e san ke yo menm yo pa t atann se te konsa sa ta pral ye. Ebyen yon lòt kote Vladimir Putin tou li anonse gaz li an ak chabon l lan li p ap vann yo ankò pou dola an dola e ewo. Li deja mete an plas yon lòt sistèm la pou pèmèt aske li bay yon sanksyon avèk Inyon Ewopeyèn e Ameriken yo tou, paske li pa deside resevwa, paske li menm pa bliye li granmoun. Imedyatman yo anonse gaz lan, yo bay sanksyon, li pa dwe vann gaz lan avèk divès peyi nan mond lan, ebyen gaz lan briskeman monte, menm Ozetazini ke l monte. Sa montre w ke Larisi li reprezante yon gran nan kesyon gaz lan. Ebyen se pou l'une des raisons tou, li menm li anonse gaz li an p ap vann an dola ankò, li p ap vann an ewo ankò. Yon moun ki, yon peyi ki pral bezwen achte gaz sa a, li pral mete monè disponib lan pou kapab achte l ki se woub. Donk nou espere bagay sa yo, nou jwenn yon solisyon pou yo, yon antant avan ke li two ta. Pa bliye se te Jean Feblé ki te avèk ou pou videyo sa a. Nou te kontan anpil pou nou te pataje avèk ou enfòmasyon sa yo. Reste toujou fidèl avèk nou, pataje videyo nou yo. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.